E Sam, di moun yo un petit peu de ou menm, kiyès ou ye, kote ou soti, e epi tou di moun yo kòman ou fè antre nan mizik. Sam Priviose se non sèn mwen, men non fanmi an te ban mwen se Samuel Priviose. Donk m kenbe non fanmi an, epi m diminye Samuel la. Mwen se yon jèn ki fèt Kafou, men mwen grandi Jakmèl. Donk, m toujou di moun m se moun Jakmèl paske tout sa ke m aprann lekòl, aprann jwe mizik, tout bagay mwen nèt ki konstitiye moun ke m ye jodi a, se Jakmèl. Donk, se la m aprann fè tout sa ke m gen kòm ni metye m tou, ki se ingénieur de son. Donk, mwen se yon gradye nan Arts Institute Jakmèl. Mwen sitou fè miksaj, mastering, epi m pwodui tou. Kisa ankò? So, mwen se yon jèn atis, m ap fè mizik depi ti kat kat, paske m leve legliz, kote ke m ap chante nan gwoup, chante nan koral. M ap grandi avèk jèn parèy mwen, n ap kreye gwoup, epi nou vin kòmanse ap eseye fè mizik sosyal, eksetera. Epi jodi a la, Sam Priviose kapab atis ke li a kounye a.